Mwen menm, madanm mwen ap fè diskisyon avè m pou kòk mwen ki twò kout. Lè m wè sa, m enève, m leve a 2 zè di maten, m al nan bouzen. An parèt mwen nan kafe a, fanm ki pi gwo, ki pi wo a, m poulòp sou li, m antre nan chanm ni avè l. M byen poste, m ap kale postè m, m rale kòk mwen, m met deyò. Bouzen an di, Woy! Sa sa ye la? Sa s on jan fèy? Sa s on kòk? Oh, sa sa ye la? Sa sa ye la? Sa s on kòk chinwa? Yon kòk bri sapat? Sa p ap ka desann chalè m. Malgre vrèman se pou kòb ou, m prefere remèt ou kòb ou pa vin leve m sou nich mwen pou granmèsi. Ti kòk chiwawa sa p ap ka touche lorizon oh! Lè m wè sa, mwen santi m wont, m di manzè m ap double kòb la. Bouzen di, hey! Fò ta double kòk ou tou. Bouzen an di m konsa, ou pa wont e sa w vin rale nan figi moun, menm laponyèt p ap pran l nan men w. Pou ta soulaje, fò ta fè 365 jou ap pase grès kakawo ak lwil koulèv. Epi ou ta moute sou yon pye bwa, ou mare l nan branch bwa, ou lage kò w anba pou l ap detire, ou t ap miyò. M di, a cheri, li Bondye ban m. M reziye m. Manzè di, woy! Ou reziye w, sa yon wonte l ye pou ou, ou pa wont ou vin pale nan figi moun, ou mèt touye tèt ou fini, sa w itil. Bouzen an di m, ou gen kòb, ou pa gen kòk, m p ap ka reziye m avè w ti cheri, ou mèt al vann jounen, al tire wòch nan lanmè. Bouzen an voye je l, li gad kòk mwen, li wè l rèd. Li di, woy, e pa l rèd, li rèd, li choukoun konsa, se yon kòk bout siga wi. An l rèd li nan eta sa, o, sa yon kòk bebe w gen nan janm ou. Bouzen an di m, sa twò pa koupe l ou boukannen nou manje l apre w mouri w fini. Men an deplase la, demaske w.